moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo. Avan menm mwen antre nan videyo, mwen mande w si w poko abòne, pou abòne ansanm avèk chanèl la, pou like, pou kite yon kòmantè. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi paske ou abòne ansanm avèk chanèl la. Nan videyo jodi an cheri m yo, se cheve a mwen vin koupe l devan nou cheri m yo. Paske nou ka gade la, nou wè li vrèman lèd. M di poukisa m oblije kite yon cheve nan tèt mwen konsa. E m pa ka penyen, bebe pa vle ban m tan pou m penyen. E pou vire tounen w pral nan studio al fè cheve w, sa vle di tout sa se kòb, epi tou soti an se yon lòt pwoblèm nan, lajan an se yon lòt pwoblèm nan, e penyen an tou se yon lòt pwoblèm nan. M deside pou m koupe cheve yo. Nou ka ap gade yo la, yo vrèman lèd paske depi avan yè m pa janm penyen yo paske m deja konnen m ap koupe cheve a. Rete branche ansanm avèk mwen pou nou wè kòman sa pral pase. Epi tou n ap wè tèt mwen lè l gen cheve a avèk lè m san cheve a, n ap di m kisa ki fè m, kisa k fè m pi byen. Èske lè m te gen cheve a m te pi byen oubyen lè m koupe yo a, èske m pi byen? Oubyen pi bèl, m pa konnen, pi bèl. Ya. Rete branche ansanm avèk mwen cheri m yo. What happened? Cheve yo vrèman sal cheri m yo. Nou ka wè la yo parèt blanch. Paske menm lave m pa lave yo, m di ah, m pral koupe yo, m pap la nan lave yo paske m pral retire yo. Epi tou m pral fè tèt ti gason. M pral fè yon moman la, nou nan 2021 la. 2021 sa m deside chanje koup. Chanje stil, e pa koup m tap di non, chanje stil. Wouyy! Timoun men tèt la cheri m yo, m tèlman pa penyen yo, cheve yo kòmanse kase, yo te nik rete ap kase pou kont yo. Epi m di, ah, gen anpil ki kòmanse kase ladan yo, jan m ap gade yo la nou ka wè. Mitan an manje nèt li menm, mitan an agan menm, tèlman l kase. M deside tire yo nèt. Anpi pou cheve a grandi yon sèl kou. Mwen gen plizyè zanmi m, lè m te di m ap koupe cheve yo, yo te di Alika pa fè sa, kite cheve yo, achte pwodui, mete ladan yo pito pou yo ka alonje. M vin wè twòp bagay. M vin wè twòp bagay, m deside etire pa m yo. Sa vle di m ap etire pa m yo, m ap kite pa bebe yo. Lè m anvi penyen, m ap penyen pa bebe yo, nou k ap gade la. Menm bebe pa vle penyen. Jan n ap gade a la cheri m yo, nou ka wè cheve a dedrese. Epi tou li vrèman blanch paske yo sal. M pa t deside lave yo paske m wè m pral koupe yo, m pa wè rezon pou m lave yo pandan m pral koupe yo a. Epi tou m di m ap koupe yo konsa jan yo ye a. Nou menm n ap di m nan seksyon kòmantè la, èske lè m te gen cheve a m te pi bèl oubyen lè m san cheve a, èske m pi bèl? N a di m kisa nou panse nan seksyon kòmantè la. Sa se sizo a. M pral koupe yo pou kont mwen. Gon zanmi m, talè a li te vini di m konsa, oh, si m koupe cheve m pou kont mwen, y ap mal pou grandi. Men m pa konnen èske se vre oubyen èske se pa vre. M pa gon moun ki pou koupe yo mwen. M deside, epi tou, m deside koupe yo pou kont mwen. Epi nan apre, m prale nan studio, m pral fè yo pou yo ka parèt pi bèl. Men premye tire a, se mwen menm k ap fè li pou kont mwen. Wè mezanmi, m ap manke cheve m yo. M tire tout. Zanmi m yo na eskize mwen paske m gen anpil zanmi m lè m te di m pral koupe cheve m. Yo te di non Alika ou pa bezwen koupe yo, ou mèt kite yo, wa mete pwodui ladan yo pou fè yo bèl epi tou konsa y ap pouse, bagay sa ou pa bezwen tire yo. Men m dòmi, m reve, m wè. etire cheve an se li k ap solisyon an. Paske m ap fin koupe yo, m ap achte pwodui mete ladan yo pou tout ka grandi yon sèl kou. E m panse y ap vrèman bèl. M pa konnen si m pran yon bon desizyon, men e si m pa pran yon bon desizyon. Men m vle fè yon kout tèt ti gason. M chwazi etire cheve yo. Nou ka wè la, tèt mwen pa t zo, m te vrèman gen yon bon ti kou cheve nan tèt mwen. Men, Si nou wè m ap gade pa bò isi, se paske miwa, se pa bò isi li ye, fò m ap gade nan miwa pou m ka wè, pou m ka pa koupe yo mi wo, mi ba, pou m ka koupe yo menm gwosè, menm longè. Se pa gwosè m t ap di non, menm longè m t ap di. Mezanmi, m pa, nou konnen, m pa bòs koupe cheve. M pa konnen èske cheve yo ap byen koupe oubyen yo p ap byen koupe paske m ap still ale nan studio pou m al fè yo pi bèl, m al lave yo epi tou pou m mete yon ti look ladan yo. Pou mwen kòman m ap sove. Alika tèt ti gason, tèt ti gason, oh my God. Ah, gade yon kout pik. M pa konnen pou mwen menm mwen m chèlbè. M pa konnen. M pa konnen, m wè l fè m byen, m pa konnen. N a di m kisa nou panse nan seksyon kòmantè la nou menm. Hein? M wè l byen fè m byen mwen menm. Ban m rale yo. Cheve yo, men yo, m etire tout cheve yo. Jan m panse m te gen plis cheve nan tèt mwen an, yo pa tèlman anpil pase sa, men yo. Sa se cheve yo, m etire yo. Kounya la, m tèt ti gason. M pa vle fè videyo sa a twò long. M panse se la m ap mete fen ansanm avèk videyo sa. M ap di mèsi ansanm avèk tout fanatik ki toujou fidèl ansanm avèk chanèl mwen an. E ni sa k pa fidèl ansanm avèk chanèl yo tou, m ap di nou mèsi. M ap di yon gran, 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 gran tonton mèsi. Mèsi paske w te ban m sa k te plis enpòtan nan vi w lan, ki se tan w. N ap wè nan yon lòt videyo. Baww!